Ti medam, e sa fè kèlke jou mwen dekouvri ke mwen genyen yon, dife a twòp, dife a twò fò, twò fò, twò fò. Ok. Nou wè sa m ap prepare la. Sa se yon oliv avèk jiwòf. M ap tante, m ap pral, m ap fri l ansanm. Kòmsi pou m fè yon tretman alò. Tretman sa, sa se yon moun ki ban mwen l. Anvan m te konn itilize, alò e pa anvan non. Plis sa m te konn fè nan tèt la se afwo. M fè afwo epi m kite li lage. Men, sa fè kèlke tan m pa prete atansyon avèk cheve yo. Tou dènyeman la, m deside m di bon, ban m bay tèt la yon souf. Ban m bay tèt la yon souf pou mwen kapab, pou m trese yo pito. Se lè sa m ap dekouvri ke mwen fè yon chit bò tèt la. Kounye la, men anvan ke m dekouvri sa, lè m pran desizyon kounye a, m di ban m trese tèt la pito. Epi, m achte yon lwil omaren pou m itilize. Kounye a, se konsa gon moun ki pale m de tretman sa, li di m ki trè bon. Alò, ou konnen, nan lavi kijan bagay la ye. Pafwa gen yon bagay ki gen dwa fè yon moun byen, epi li pa fè, li ka fè yon moun byen, li ka pa fè yon lòt byen. Men tout lè fwa, pou jan m wè li gen anpil bon kòmantè e nan videyo ke m wè l la, m di bon, ban m eseye pou m wè. E men m p ap fè anpil, m pa kòmanse avèk anpil, m ap fè yon ti bagay tou piti. Mwen mete yon ti kantite, si nou kapab remake la. E se mwen k ap filme ankò paske e bagay selfie m nan, flash mwen, m konn fè videyo yo kraze. Kounye a sa se mwen menm k ap fè videyo m ankò, m mete yon limyè pwòch mwen, epi pou m kapab filme. De la etan, m di bon, sa pou sa, m wè l gen anpil bèl kòmantè anba l, ban m tante mwen menm pou m wè sa l pral ban mwen. Ebyen, m deside, jodi a la, m pral kòmanse pou m wè. M lave cheve a depi yè, yo byen degoute, kounye a la menm, m pral fri l. M ap jan n wè la, jiwòf la nan lwil la, m pral fri l avèk dife lejè, paske depi dife a fò, gen risk pou l boule. Lè m fin fri l, m ap kite l pou l frèt, aprè pou m al kòmanse aplike l nan cheve a. Ki se, nou pral kòmanse swiv ansanm avèk mwen aplikasyon 1. E kote ke m pral itilize l 3 fwa pa semèn. Nou pral gade sa l pral bay. Ansanm avèk mwen, nan nou ansanm nou pral dekouvri èske se yon bon tretman konsa tou si nou menm nou ta va gen pwoblèm sa, paske m fè yon chit bò tèt la. Kote ke m pa t konnen, erezman m te pran desizyon sa pou mwen te trese cheve a, sinon m pa t ap janm konprann ke m fè chit sa bò tèt la. Ansanm avèk mwen, nou pral wè ansanm. Ban m al limen dife a. E talè m ap tounen pou kontinite videyo a. Men ni medam, jan nou ap remake l la, m pa limen dife a fò paske m pa vle l gentan sote l tan ke l pa gentan byen fri pou jiwòf la, pou jiwòf la gentan bay bon, bon, pou bon savè jiwòf la byen soti nan lwil la. Kounye a m limen l avèk yon dife byen ba, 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 ba. Malgre sa, pwalon an tèlman fen, e kòmsi m santi l ap ban m yon lafimen. Nou pral tante pou nou wè, nou pral tante pou nou wè. Sa vle di, si m eseye l, m wè sa mache. Nou menm tou, nou kapab eseye tou si nou ta gen menm pwoblèm ansanm avèk mwen. Nou pral kòmanse ansanm, nou pral wè. M ap kite aprè lè l fin fri la, m ap kite li fè yon 2 zè de tan pou l kapab frèt, byen frèt. Epi aprè pou m al aplike l nan cheve a. M ap tounen talè. Ok, kounye la, m pral etenn. Jan nou remake la, li menm kòmanse ap bay lafimen. Ok, se ke l gentan fin fri. M pral etenn li. Mwen deja etenn li, m etenn dife a. Ok, m pral mete l de kote afen ke l kapab frèt. Kisa m pral fè? M pa gen ti resipyan ki gen bouch yo. M gen yon ti resipyan ki gen yon lwil omaren ke m te konn itilize. Pandan m vin wè tretman sa, pou m renonse avèk lwil omaren an, kisa m fè? M lave cheve m. Epi pou m kapab kòmanse avèk tretman sa. Mwen, kisa m pral fè? Kòm ti boutèy omaren an li menm, li gen yon ti bouch ki byen fèt, m pral elimine rès la. M ap jete rès la. Pou m kapab kòmanse avèk sa li menm. E m pral pote ti boutèy la montre nou. Men se jan m di nou nan aprè 2 zèdtan, m ap kite l pou l kapab byen frèt. Epi m pral mete l nan ti boutèy la pou m kapab kòmanse aplike l. Ansanm n ap dekouvri. Jan m di nou an. Èske li ap bon? Si l pap bon, n ap wè ansanm. Dakò? A toutalè, aprè l fin frèt, kounye a pou nou kapab kòmanse. E n ap kòmanse l, e kòm m ta di la, e m ap fè li 3 fwa pandan semèn nan. 3 fwa pandan semèn nan, ensi de swit, afen ke pou m wè ki rezilta ke m ap jwenn. Ann remake ansanm avèk mwen, nou wè 2 ti bidon sa yo. 2 ti bidon sa yo, sa li, se avèk li m te ye anvan sa, anvan ke m dekouvri e tretman sa ke dam nan poste sou kanal li a. Se sa m te konn itilize, ki se lwil omaren, ok. Ki sa m fè? Men ti boutèy sa li pi fasil, m kapab di li pi itilizab. Li te gen rès ladan li. Sa li menm, se oliv la. Nou wè li? Sa se oliv 100%. Gade. Kote, kote men wè? 100% vejetal. Sa vle di 100% oliv. Ok? Pwoche l pi pwòch. Pou nou kapab wè. Sa se sa ki te gen oliv la. Men ki sa ki vin pase? Jan fòm bouchon oliv la ye a, li pa bon pou m kapab itilize l nan lè m ap grese tèt la. Mwen vide rès sa ki te genyen omaren an. Gade kouman ti bouchon l fèt li menm. Sa li menm se vise l vise l pa gen ti bouchon, ti zing bagay sa ki ka pèmèt ou aplike lwil la nan tras cheve a trè byen. Men pa omaren an, se konsa l fèt. M vide ti rès ki te ladan l la nan sa k te gen oliv la, paske se ak oliv la m ap fè tretman an. Mwen kapab itilize sa paske l ap fasilite m. San m pa bezwen devise l oubyen pou m mete nan men, pou m pase, pou m sèlman pase, jan nou wè ti bouch la fèt la, pou m pase nan tras tèt la. Sa vle di yon bòn aplikasyon. Y ap byen, kòmsi, kote sa pi bon menm ou fin trese cheve a, epi w swiv chak tras, epi w ap pase l, w ap swiv ensi de swit, apre w kenbe cheve a, w fè masaj. Jan m di nou sa deja. Anvan ke mwen al aplike tretman sa, tretman nouvo sa nan cheve a, mwen lave cheve m, se yon fason pou m kapab elimine lwil omaren an ki te nan tèt mwen an. Paske tout tretman ke w pral chanje, ou pral fè chanjman, yo toutan di w sa, menm se pèmanant, kèlkeswa sa w pral chanje a, yo di w konsa ou dwe elimine premye sa w te genyen, w ap sèvi anvan, pou kapab jwenn yon bon rezilta. E konsa tou, si w mete yonn sou lòt, kijan w ap fè konnen kiyès ki fè byen ak kiyès ki fè mal? Si lè w elimine, w konnen ou bat ou elimine sa nèt, sa w t ap itilize a, kounye a w ap kenbe yon sèl pwodui, konsa ke w ap kapab wè ki efè pwodui sa ke w ap itilize pou kont li an fè. Enben, se nan kontèks sa ki fè ke mwen elimine omaren an. M konnen omaren an se yon bon lwil. M pa t kòmanse itilize l lontan, epi m vin soti sou tretman sa li menm. M wè ki gen anpil bèl kòmantè nan videyo a. M di m pral vin tante l. Konsa, mwen menm pou m dekouvri si reyèlman se bon ou non. Antoulèka, tout lè fwa m ta swete li bon. E m ap tann li frèt pou m kapab aplike l. N ap wè toutalè. Wi ti medam, jan m di nou nan prelid videyo a. Nou wè li? Sa tout kale. M pral tante pou m wè, paske nan tante. Lontan m te konn fè ti videyo m. Bon ti tretman pou cheve m. Cheve yo te toutan anfòm, ok. Nou kapab remake n ap di bon cheve a pa twò kout. Li pa twò kout se vre. Men li vrèman, vrèman, bò tèt la vrèman enpratikab. Gade pou nou wè. M sot fè l la. Se jiwòf avèk lwil oliv. Ok timoun yo. Pral tante pou mwen. Bon, se tou. Se sa sèlman li ye, jan m di nou an, sa se jou 1. Nou pral swiv pou nou wè ansanm avèk mwen. Nou, ou menm ki pral gen chans pou swiv. M ap mande w pou w swiv ansanm avèk mwen. Tout etap n ap gen pou nou pase yo. Konsa nou pral wè ki efè tretman sa a pral bay a pwoblèm mwen an. Ou menm, si ou ta va gen yon pwoblèm menm jan an tou, ou menm pral fè pa w. A la pwochèn! Bye bye! Pou dezyèm etap la. Bòn semèn!